Jezi, se mèt mwen, sovè mwen. Ban mwen kouraj pou mwen kapab lite. Nan ou m jwenn lajwa e bonè. Kòman pou mwen fè si ou pa ede m? Mes frères et sœurs et amis de l'évangile, salut. Non mwen se Pastè Pierre Noël Dutès Senior. E mwen se Pastè Yanick Dutès. W ap koute Radio D'Allégresse. Se yon radyo ki pote anpil beyatitid. Li pote anpil antouzyasm. E pa bliye li pote anpil ilarite. Se yon radyo ki pote anpil rejwisans. Bi ministeryèl radyo sa a se pou nou mache kòt a kòt avèk ou o non de Jezi de Nazarèt. Pou wetire w nan tout tristès e lapenn. Par la prière, les jeûnes, par des études bibliques, des veilles de nuit et des séries de prédications. Konsa, w a jwenn delivrans ou e lajwa. Ak tanpèt mwen te ye, san sekou m te pèdi, san lafwa, san limyè. Toutakou mwen wè yon gwo bato k ap pase, mwen ranmase tout fòs mwen e mwen te rele. O sekou, o sekou, Kilès ki pou sove m? O sekou! Sòm premye. Ala bon sa bon pou moun ki pa koute konsèy mechan yo, ki pa suiv egzanp moun k ap fè sa ki mal, ki pa chita ansanm ak moun k ap pase Bondye nan betiz, men ki pran tout plezi l nan lalwa Senyè a, k ap repase l nan tèt li lajounen kon lannuit. Li tankou yon pyebwa yo plante bò kanal dlo. Li donnen lè sezon l rive. Fèy li pap janm fennen. Tout sa l fè soti byen. Men, se pa menm bagay pou mechan yo. Yo tankou pay van ap gaye. Se poutèt sa, jou jijman an, mechan yo pap ka leve tèt yo devan Bondye. Moun ki fè mal yo pap chita ansanm ak moun ki fè byen yo. Paske, Senyè a konnen jan moun ki fè byen yo ap viv, men jan mechan yo ap viv la, yo gen pou yo fini mal. Si la mer se déchaîne, si le vent souffle fort, si ta barque t'entraîne, n'aie pas peur de la mort. Il n'a pas dit que tu coulerais. Il n'a pas dit que tu sombrerais. Mais il a dit, allons de l'autre bord. Si un jour sur ta route tu croises le méchant, ne sois pas. Mes frères et sœurs et amis de l'évangile, salut. Se zanmi w Pastè Pierre Noël Dutès, se toujou yon jwa e yon plezi pou nou rantre lakay ou o non de Jezi de Nazarèt e pou nou pataje ti tan sa. An nou fè yon kout priyè. Chè Selès, nou remèsye ou dèske se ou Bondye nou, ou se Papa nou, tout ce que nous faisons, c'est toi qui l'accomplis pour nous. Mèsi ankò, jodi a ou mete nou an vi, ou fè ke nou kapab patisipe e pataje ministè sa a nos frères et sœurs. Nou rekonèt nou se pechè, nou mande w padon pou peche nou, fot nou, inikite nou. Sentespri, Espri iliminatè, nou envite w vini, ou va ilimine nou, ou va pran pawòl ou, ki se pawòl etènèl, ki va gide nou, ki va chanje nou, ki va oryante nou dans la pleine volonté de Dieu. Beni chak mezon, beni chak manm oditwa la. Beni nou, Senyè. Pote yon solisyon, pote yon direksyon, pote yon gerizon. Ranje renmen yo, Senyè, au nom du Père. Ranje fiyansay yo, au nom du Fils. Ranje maryaj yo, au nom du Saint-Esprit. Pa bliye dènye fwa nou te fè show sa pou ou menm, nou te rantre avèk sijè sa konsènan moun ki renmen, moun ki fiyanse e moun ki pral marye. Nou te pale de rankont entansyonèl. Ebyen, jodi a nou retounen ankò e nou genyen Pastè Yanick Dutès, madanm mwen ki avèk ou, e li pral pataje avèk ou. Amen, frères et sœurs, nou byen kontan avèk ou. Nou di w mèsi dèske ou ka te pèmèt nou rantre nan chanm lakay ou pou nou kapab pataje anpil bèl, amen, fondasyon de rankont entansyonèl. E nou te di w konsa ke dènyè fwa nou te diskite 4 nan 8 baz fondamantal de rankont entansyonèl yo. Nou te di premyèman, nou gen rankont entansyonèl, e dezyèmman, nou te di fò w komèt a onore Dye. E twazyèmman, nou te di fikse dè limit klè e sèn. E katriyèmman, tenez-vous responsable. Nou te diskite pwen sa yo nan senkyèm emisyon an sou YouTube, Rankont entansyonèl pou moun k ap renmen pou marye e kominikasyon entansyonèl pou moun ki marye deja. So, jodi a nou pral kontinye 4 lòt baz fondamantal rankont entansyonèl yo pou nou kapab fè de bon rankont. Bon, jodi a nou retounen ankò e n ap kòmanse avèk nimewo 5. Nan nimewo 5 lan, nou te pale, senkyèm baz la, se avoir des conversations intentionnelles. En d'autres termes, mwen konnen ke nou renmen, nou kontan oubyen nou marye, lavi a kòmanse ap dewoule, men genyen Gen pawòl ke nou pale ki gen entansyon kisa nou vle fè. Nan entansyon an, n pral, sa n ap fè, nou pral nou pral definir les valeurs fondamentales. Sa vle di, pou renmen an kenbe, byeneme pou maryaj la kenbe, pou fiyansay la kenbe, gen de valè fondamantal pou nou diskite dabò. Si n ap pale de fanm nan, sè la, k ap vin fanm ou e k ap vin mère de tes enfants, ou kapab di youn nan premyè valè nou bezwen konnen gen nan ou nan men w, une femme de haute qualité. Lè w gen yon fanm de haute qualité, sa vin voye w nan Pwovèb 31 vèsè 10 ki di, Qui peut trouver une femme vertueuse? Elle a bien plus de valeur que les perles. Premye bagay ou bezwen lè w gen yon fanm de haute qualité nan men w, ou bezwen yon fanm vertueuse. Pa vertueuse ki vle di elle manifeste des qualités morales. Sa vle di se yon fanm ki saj. Kòman fè kalite moral? Se yon fanm ki entèg, se yon fanm ki saj. Sa vle di se yon fanm ou ki pral, ki, premyèman ki mennaj ou, ki zanmi w, ki pral madanm ou, oubyen ki vin madanm ou, oubyen k ap vin manman pitit ou. So, se yon fanm ki vertueuse, so fò ou gentan, avan ou gentan marye, fò w gentan diskite tout bagay sa yo avèk madanm ou, oubyen fò w gentan wè l nan vi l, oubyen fò nou kòmanse ap devlope l ansanm. Sètadi fò nou gen de konvèsasyon entansyonèl. Sètadi fò nou chita pou nou pale ansanm, pou nou mande youn lòt, poze youn lòt kesyon, amèn, e reponn kesyon yo, pou ka detèmine vèti de fanm ke w pral marye a oubyen vèti ki nan gason ke w pral marye a. Amèn. Pou konnen èske fanm nan s on fanm dentegrite, èske sètadi èske li obsève des préceptes de justice rigoureux de préceptes de justice et de moralité. Sètadi èske s on fanm fidèl, èske s on fanm ki konstant Amèn dans son approche, ki gade pawòl li, ki gade pwomès li. Ou wè nan Pwovèb 31 vèsè 11, li di le cœur de son mari a confiance en elle, et les produits ne lui feront pas défaut. So sètadi gason an dwe chita pou l pale avèk fi a pou wè èske s on fanm ki fidèl. Li dwe swiv li tou, amèn, li dwe swiv kisa l ap fè, li dwe swiv aksyon li. Kòman l pale avèk lòt gason, kòman l pale avèk lòt moun, e menm kòman l pale avèk lòt fi nan tan sa a menm, pou wè èske s on fanm fidèl, ou wè èske s on fanm vertueuse. So, ou wè, so sa vle di nou gentan wè 2 pwen la. Premye pwen an, nou fè on fanm vertueuse. So nou chèche la vertu. Dezyèm pwen an ke Pastè Yanick gentan touche pou nou, se la fidelite. Sa vle di w ap tcheke èske fi a s on fi k fidèl depi nan renmen an? Èske mesye a s on mesye k fidèl depi nan renmen an? Sa vle di nan Pwovèb 31 vèsè 11 li di, Le cœur de son mari a confiance en elle. et les produits ne lui feront pas défaut. Sa vle di, w ap tcheke fidelite, w ap gade mach moun nan, w ap veye moun nan. Kòman w fè konnen yon moun fidèl? Se yon moun ki konstan an pawòl e se yon moun ki konstan an pwomès. Si se vrèman moun nan kenbe pawòl li, li kenbe pwomès li. Mezanmi, nou pa Bondye, men se konsa ou ka ba moun nan egzamen. Si l di l ap fè yon bagay, li fè l vre. Si l di l ap fè l nan yon dat, li fè l vre. Apre sa, ou tcheke kòman moun nan ap mache e w ap vin detèmine èske se yon moun ki fidèl oubyen èske se yon moun ki pa fidèl. Sètadi, amèn, nou vle genyen, e twazyèmman, ou vle tcheke gestion du ménage. Se pou nou pale o sijè de menaj kay la. Amèn. Nou wè ke fanm nan dwe on fi ki leve, ki jere kay li, ki manaj kay li kòrèkteman. Selon Pwovèb 31 vèsè 15, li di, Elle se lève lorsqu'il est encore nuit et elle donne la nourriture à sa maison et la tâche à ses servantes. Sètadi se yon fi ki vle leve, ki vle fè manje pou kay la. Oubyen petèt gason an tou, ka on gason ki ka leve, ki ka ede fè manje pou kay la, paske nan tan sa a, fi soti al travay, gason soti al travay pou yo ka konbine, amèn, finans lan, amèn. So, se pou gon, se pou gon detèminasyon, se pou gon konvèsasyon sou kiyès e kòman nou pral manaj kay la, amèn, kòman nou pral manaj timoun yo, kòman nou pral mennen mezon an. Èske ou konprann gason an se li ki pral fè manje, ki pral ede madanm ni, e madanm nan tou kòman l pral fè manje? Èske l konn fè manje? Si l pa konn fè manje pou li aprann fè manje, amèn. Oubyen si gason an pa konn fè manje pou yo tou lè de aprann fè manje, amèn. Amèn. Paske li se tèlman vrè, li di fanm nan, fanm vètyèz la, fanm fidèl la, Fanm sa a k ap dirije mezon li, wè, lè tout moun poko leve, li gentan reveye nan mitan lannuit, l ap fè manje. Madanm mwen avè m, se pa manti, anpil fwa, li gen dwa, li gen dwa inè, twazè di maten, oubyen katrè, senkè, madanm mwen leve, l ap fè manje pou fanmi an. Sa se yon verite absoli. Sa se pa pou di w se yon bagay n ap mete k ap di. Sa se yon verite. Ou bezwen sa. Ou bezwen tou. E se pa sèlman fè manje, li bay nourriture à sa maison. Sa vle di nourriture, se yon fanm ki nouri mezon l, li ba manje, li ba, li ba mezon an bon dayèt, bon manje ki gen, ki pran swen moral pèp an fanmiy lan e ki pran swen sante fanmiy lan. So, se yon bagay trè enpòtan. Amen so e madanm nan ou byen mesye a nou se pou nou gon konvèsasyon sou sa kòman nou pral met mi an kay la amen marim leve li mete kabich deyò marim leve li ranje anpil bagay nan kay la pou nou amen se sa li fè nou travay ansanm amen so dwe gon konvèsasyon amen epi epi si w marye deja nou youn ede lòt amen marim konn edem leve li li lave asyèt yo li di cheri kitem desann avèk tèl bagay pou ou amen so nou dwe travay ansanm mete tèt nou ansanm kòm patnè pou fè kay la mache an byen. On lòt bagay, on lòt bagay cheri, nou wè ke lè gen renmen, a renmen e fiyansaj gen anpil restoran. Men lè w vin marye, ou pa ka nan restoran chak jou. Ou pa ka nan restoran, gon bidjè pou ki mentni fanmi an. So ou pap gen tout lajan pou al nan restoran maten, midi, swa. E sa k fè jan madanm mwen sot di, tan di. Fò ni sè a aprann fè manje, fò ni frè a aprann fè manje, dekwa ke pou nou youn, gen de fwa madanm ou vin ansent, li pa ka fè manje, fò ka monte fou a pou kapab fè on manje ki bon e pou fanmi an kapab manje, pou manje a pa ale nan garbage. Amen, konsa nou youn kouvri lòt. E nou wè, katriyèmman, gen administration du travail. Nou wè ke Bondye vle ke lòm nan leve e ke l soti ou konprann, primòdyalman pou l al travay pou fanmi nan. Amèn, selon Jenèz 3, vèsè 19, li di, C'est à la sueur de ton visage que tu mangeras du pain jusqu'à ce que tu retournes dans la terre d'où tu as été pris, car tu es poussière et tu retourneras dans la poussière. So, ou wè ke Bondye li menm, se li menm ki etabli ke lòm nan dwe al travay pou fanmi li. Wè nan tan sa ke lòm al travay, la fanm al travay, amèn, se nòmal poukisa paske vin genyen presyon ekonomik e fanmi nan bezwen e fanm nan dwe reponn a presyon ekonomik la so ni mari a e avèk fanm nan yo met tèt ansanm pou yo ka fè fanmi nan mache amèn men prensipalman lòm nan menm Bondye te di li ke li dwe al travay du maten jisko swa so un nonm pa kapab ap kouche ap dòmi amèn e e e si fanmi nan pa an byen pou l make sure pou l reponn a bill yo pou l make sure pou l reponn a manje èske fanmi nan gen manje èske timoun yo gen rad èske gen yo genyen bezwen baz ekonomik yo. Li sitèlman vrè, nan Jenèz 3 vèsè 19 ke pastè Anis sot li pou nou, Bondye vle gason an travay dès sa nesans jisko tonbo. Jisko tonbo. Sa vle di, depi nan renmen an, fò wè, nèg la pa ka tout lajounen ap jwe video game. Li pa ka tout lajounen ap dòmi. L ap just fè randevou pou l vin wè w. Depi se pou, depi menm si l nan, menm si l lekòl, se pou l kòmanse al travay. Se pou l enterese o travay. Paske Bondye di menm nou responsab, gason yo responsab. Se sa k fè depi nan renmen an, si w wè gason an pa renmen travay, se pa yon bon siy. E si l al travay, li pa ka kenbe travay li, se pa yon bon siy. Si depi nan renmen an, li pa ka kenbe travay, nan fiyansay la, l p ap renmen travay, li p ap kenbe l, nan maryaj la, li p ap renmen travay, li p ap kenbe l. Se sa k fè kounye a, li responsab pou l al travay. Li vin di ankò, nan Sòm 104, vèsè 23, Bondye di, L'homme sort pour se rendre à son ouvrage et à son travail jusqu'au soir. À son ouvrage, labè li, production de sueur li, ankò ouvraj li, boulo li. So, le Seigneur Jésus vle ke n al travay. Le Seigneur Jésus, avan ke l te kòmanse full time ministè a 30 ans, avan ministè li te travay kòm charpentier. Jezi te konn manyen bwa, Jezi te konn pran nenpòt bout bwa pou l fè l tounen yon pon, pou l fè l tounen yon asyèt. E sa k fè Bondye vle gason ki gason an, se pou n al travay, pou nou kapab pran swen madanm nou, pou nou kapab pran swen pitit nou. E sa pa nesesèman vle di ke on fanm pa ka travay. Si on fi kapab travay, ou konprann, pou ede nonm nan tou, li gen dwa travay. Amèn. Men se pou ke nou antann nou ansanm. Se sa ki enpòtan. Se pou nou genyen on konvèsasyon entansyonèl. Amèn. Se pou nou pale de bagay yo. Pa just, ou konprann, n ap bo, n ap karese, pa just chita konsa, ou bezwen konnen de avni w demen. Amèn. Sa sitèlman bon, paske nan senkyèm pwen an la, nou gentan diskite, nan senkyèm pwen an, nou gentan diskite kòman pou nou fè, kòman pou nou fè yon konvèsasyon. Entansyonèl. Kòman pou nou fè de konvèsasyon entansyonèl. Nou gentan diskite la fidelite antre de patnè yo. Nou gentan diskite vèti. Nou gentan diskite kòman kay la pral fè mennaj. Nou gentan diskite administration du travail, ke nou pral pran responsablite pou n al travay, pou nou pran swen fanmi nou. Epi nou pral wè kounye a, dènye pwen n ap wè lan, n ap wè edikasyon jeneral espirityèl. Nan Efezyen 6 vèsè 4, Labib di konsa, Et vous, pères, n'irritez pas vos enfants, mais élevez-les en les corrigeant et en les instruisant selon le Seigneur. Gon lòt responsablite la ki plase sou pè de fanmi lan. Gon pastè ki te di, manman an pot pitit la pou 9 mwa, Papa a pot pitit la pou tout lavi. Se Doktè Honoré Jacques, papa madanm mwen ki te di bagay sa. Se te yon pastè, se te yon pastè, se te yon apot, yon pastè, yon bishop solid. E so li vin di w sa, ou ka konprann sa, e se yon verite. Ki vle di, papa, Labib di nou menm papa yo, piga nou irite timoun yo. Se depi nan renmen an pou mennaj la diskite sa, fiyansay, fiyanse yo diskite sa, menm nan maryaj la diskite sa. Nou pa ka lage tout edikasyon an nan men manman an. Papa yo, Labib vle ke pou nou leve, pou nou pa irite, tankou, kòman w pa irite timoun nan? Pa rele sou li. Pa toujou bat li. Pa toujou gade bagay negatif li fè. Labib di l ap dekouraje. Men Labib di elve l. Sa elve a ye? Sa vle di nouri l. Sa elve a vle? Sa vle di s on ti bwa kwochi. Sa w fè, ou ba l on ti poto, ou fè l dwat. So kounye a, lè l pa konn fè on bagay, ou montre l kòman pou l fè l. Ou ba l enstriksyon kòman pou l fè l. Apre sa, ou ba l koreksyon. Kisa koreksyon an ye? Koreksyon an se yon modèl. Ou montre l kòman pou l, ou montre l kòman pou l kenbe travay la. Ou montre l kòman pou l pale avèk madanm ni demen. Ou montre l kòman pou l aprann fè manje nan kay la. Ou montre l kòman pou l aprann respekte manman l, kòman pou l aprann respekte sè yo, frè yo, vis e vèsa. Sa vle di, pè de fanmi yo, nou gen yon gran responsablite sou do nou pou nou travay pou fanmi nou. Nou gen yon trè gran responsablite sou nou ankò pou nou kapab leve timoun yo, pou nou korije yo, pou fanmi an pa tonbe an debandaj. Yes, sètadi ou pran swen, lè w nouri timoun nan, ou pran swen l, ou swaye l, ou jere l, ou kondwi l, ou bay enstriksyon, epi ou siprime erè yo, ou modifye e ou rann kòrèk, ou atenye e ou elimine defo lakay li. Amèn. Pa rele sou timoun nan twòp. Amèn. Paske, ou wè, nou se modèl timoun yo. Timoun yo p ap fè sa nou di, men y ap fè sa yo wè. Amèn. So, ni manman, ni papa, amèn. Nou wè ke anpil papa deyò, amèn, kounye a, anpil papa al travay, se petèt manman ki nan kay la avèk timoun nan. Nou wè nan Egzòd 2, vèsè 16, ke manman Moyiz, se li k te elve Moyiz, amèn, se li k te alete Moyiz, li di, la femme prit l'enfant et l'allaita, quand il eut grand, elle l'amena à la fille de Pharaon. So nou wè ke se manman Moyiz ki te leve li, amèn, ki te pran swen li, ki te fè l konnen ke li se yon jwif, menm si li pral pami les Égyptiens, li pa yon prens ejipsyen vrèman, se yon jwif ke l ye. E l te gentan ba li anpil baz edikasyon, amèn, des Juifs, amèn, des Hébreux, e konsa li te mennen li bay madan pitit Farawon an, amèn. So se leve timoun nan, se pou nou gon konvèsasyon. Se bagay sa ki trè enpòtan, mande moun nan ki edikasyon li, paske nou toulède rantre nan relasyon an, nou pral rantre nan relasyon, men nou pa gen menm edikasyon. Amèn. Li si tèlman vre, ou kapab sot nan yon fanmi, yo renmen bat moun. Ou kapab gen yon patnè, yo pa t bat moun, yo pa renmen bat moun. So se pou nou diskite kòman nou pral leve timoun yo. Paske si w tonbe bat timoun yo, patnè an ap move. Si w pa bat, lòt patnè an ap move. So se nan renmen an pou diskite tout bagay sa yo. Amèn. Li reyèlman enpòtan pou gen konvèsasyon entansyonèl pou pale de edikasyon, pale de kòman papa w te leve w, pale de kòman manman w te leve w, pale de kisa, èske w dakò pou bat, e kòman nou bat, kòman nou pral bat timoun yo, kòman nou pral pale avèk yo, kòman nou pral korije yo, li trè enpòtan. Èske n ap kite yo fè tout lajounen deyò oubyen èske timoun nan dwe rete anndan kay? Epi gon lè pou sòti, gon lè pou rantre. Yes. Se Pastè Yanick sot pouse yon pwen trè fò la, li t ap pale de les mères, les mères qui sont seules. manman ki prèske selibatè, se yo menm k ap leve timoun yo. E sa vin trè komen nan anpil kominote. Manman sa yo, yo vin jwe de wòl. Se sa k fè nou di manman sa yo, Bonne fête des pères, bonne fête des mères. Amen. Men manman sa yo, yo, y ap jwe wòl pou yo leve timoun yo. Si w ta yon manman jodi a, papa fin ba w timoun yo, l kite w, se ou k ap leve yo, gon kouwòn pou ou. Ou genyen jan pastè Yanick sot ba w, ou gen manman Moyiz kòm egzanp, ou gen manman Jezi Mari kòm egzanp. Paske Jozèf te vin mouri, li elve l. Ou gen Agar, manman Izmayèl kòm egzanp. Gen anpil fi nan Bib la ki te leve timoun yo, ou ka leve timoun yo, ou ka fè edikasyon yo, e Bondye ap fè w rive. E nan tan sa tou nou wè genyen papa k ap leve pitit pou kont yo. Genyen papa ki vin vèf, amèn, nan plizyè sikonstans, e w ap leve pitit ou tou. Bondye gon kouwòn pou ou tou. Ou te mèt kenbe la, Bondye ap ede w, Bondye ap ankouraje w, ou pa bezwen pè, Bondye ap montre w kòman pou fè. Amèn. Very good. Amen. Bon, byeneme, sa vin pouse nou pou nou rantre nan sizyèm baz la. Sizyèm baz la ki di, chercher des conseils divins. Nan sizyèm baz la, li bon pou genyen avèk ou de konseye kretyen, de pastè, de sikològ, de mè espirityèl, pè espirityèl, pèsòn de konfyans e ki de bon modèl, amèn, kretyen, amèn. So li reyèlman enpòtan pou genyen moun sa yo avèk ou pou ba w de bon konsèy. Nan Pwovèb 4 vèsè 1, li di, Écoutez, mes fils, l'instruction d'un père, et soyez attentifs pour connaître la sagesse. Amèn. So konseye yo kapab rann ou saj. Yo ka ba w de bon baz e bon enstriksyon pou kapab bati lavi w avèk futur époux w oubyen future épouse ou. Li sitèlman vre sa w ap di a, Doktè Yanick. Nou te jwenn nan maryaj nou, nan vi pèsonèl nou, nan vi pastoral nou, nou jwenn, nou chita avèk deja de gran konseye kretyen, de pastè, de gran pastè kretyen, pastorès kretyèn, nou chita avèk de psikològ, de psikoterapis, yo ede nou. Sa k fè Labib di w pou w pran enstriksyon nan men yo, premyèman, yo etidye, e ankò yo genyen sajès lavi a ba yo, e yo gen eksperyans. E sa fè gen de eksperyans moun nan genyen, li pataje l avèk ou, c'est le partage d'une vie tout entière. Konsa ou pa bezwen tonbe nan pyèj. Gen de bagay ou pa wè, amèn, ou pa konprann, yo kapab ba ou bon ansèyman. Nan Pwovèb 4 vèsè 2, li di, Car je vous donne de bons conseils, ne rejetez pas mon enseignement. Se David ki t ap pale avèk Salomon, ki t ap di Salomon, mwen ba w bon konsèy, pa rejte ansèyman yo. Nou pa kapab rejte ansèyman de moun ki ale odevan de nou menm. Amèn. Paske nou pa konn tout bagay. Se sitèlman vre, se David avèk Batcheba k ap ba Salomon konsèy, k ap fè l konnen, Pitit mwen, koute enstriksyon m. M ap ba w bon konsèy, pa rejte ansèyman m yo. Sa sa vle di, ou pral marye, ou bezwen pwofesyonèl ki pou ba w konsèy. Amèn. Ou bezwen moun ki marye. Anpil moun ou bezwen tande tou. Avan w marye, se moun ki divòse. Paske anpil moun ki divòse, se pa fòt yo. Yo pa t konnen sa k te pral pase. Y ava di w ki wout pou w fè, ki wout pou w pa fè. Koute konsèy yo, koute enstriksyon yo. E nou vle di w ke tout enstriksyon e konsèy ke yo ba ou, toujou pran li e tcheke li according to the Bible. Se pou ale back dans la Bible. Amen. Pou wè èske konsèy yo ba ou a, èske s on bon konsèy. Amen. Èske konsèy la baze sur la parole de Dieu? Pa egzanp, si yon moun ap di w, oh, oh, poukisa w pa al marye kounye a? Poko al marye, se pou w fè kèk boyfriend avan, se pou w fè kèk girlfriend avan, se pou di no, Se pa sa Bondye di, amèn. Bondye di que chacun ait sa femme et que chacun ait son mari, amèn. Bondye pa voye nou fè boyfriend, 2 boyfriend, 3 boyfriend, 4 boyfriend, 5, non. E menm si sa te rive w pa gen pwoblèm. A pati d'aujourd'hui, Bondye ka delivre w. Amèn. Sa pa vle di ou fini, sa pa vle di anyen, la mond, se la fin du monde pou w, non. Bondye kapab delivre w a pati d'aujourd'hui ou pran men w, ou gon sèl. Dayè, pou sipòte sa pastè Yanick di, Bondye pa kwè nan boyfriend, girlfriend. Bondye kwè nan fiyansay, maryaj. So, ou sot tande, selon 2 Korentyen 5, 17, lè w fin aksepte Jezi, ou se yon nouvèl kreyati. Se sa k fè Bondye voye di nou ankò, pou kapab genyen de, pou chèche lè konseye kretyen, e konsèy kretyen. Li di nan Pwovèb 4 vèsè 3, J'étais un fils pour mon père, un fils tendre et unique auprès de ma mère. Sa vle di, yon moun k ap ba w konsèy yo, kèlkeswa aryè fon yo, avèk konsèy, eksperyans, sajès ke y ap ba ou, w ap vin w ap vin yon amantant pou fiti epouz ou, w ap vin yon amantant pou fiti epou w. Èske w dakò, byeneme? Amen. Nan Pwovèb 4 vèsè 4, il dit, il m'instruisait alors et il me disait que ton cœur retienne mes paroles, observe mes préceptes et tu vivras. Ou wè, so si ke ou obsève presèp, konsèy kretyen, konseye kretyèn, pastè, mè espirityèl, pè espirityèl, si w kenbe pawòl yo, si w obsève presèp yo selon lapawòl, si w kite yo enstwi w, si w kite yo ba w direksyon, pa just mete ant ou menm avèk patnè w. Lespri pa ret nan yon sèl tèt. Amèn. Lespri pa ret nan yon sèl tèt, sajès pa ret nan yon sèl moun. Amèn. So, se pou genyen de konseye kretyen, moun diven, moun ki ale selon la parole de Dieu. Amèn. Moun ki viv levanjil. Ou mande yo konsèy, kòman pou m fè tèl bagay, kòman pou m pale avèk moun nan. Ou wè dans la parole ke yo di les mères dwe enstwi jèn fanm yo kòman pou yo mennen kay yo. Amèn. So, Bondye vle ke nou kapab pran enstriksyon, direksyon e konsèy pa de pèsòn, de konseye kretyen. Sa k fè li bon, gen anpil teyoloji liberal deyò a. Gen anpil èv ekimenik deyò a. Fèt atansyon a kiyès w al chita kòm konseye. Gen moun ki kwè ke on fi gen dwa marye a on fi. Gen moun ki nan relijyon ki fè on gason gen dwa marye a on gason. Li pa biblik e Bondye pa dakò avè l. Sou nenpòt fòm. Labib di maryaj la, li di maryaj la se fèt ant Adan e Èv. So gen anpil teyoloji tèt chaje deyò a, pa al chita tande bagay sa yo. Ki pou fè w idantifye tèt ou avèk lemond payen. Paske sa Lesenyè voye di w, chèche konsèy nan men konseye kretyen, de konsèy biblik. Menm si yo gen, menm si yo te etidye nan meyè ekòl Ozetazini, Harvard Université, ça va, men yo bezwen kretyen. Yo bezwen kretyen, kounye a pou yo di w ke, pou di ke yo te ban m enstriksyon e yo te di m, Pitit mwen, ke ou koute, ke ou kenbe pawòl mwen yo. Poukisa k fè pou gen konsèy kretyen? Lè w obsève yo, sa presèp yo ye? Lè w obsève lwa yo montre w nan Bib la. Lè w obsève prensip yo montre w nan Bib la. Lè w obsève ansèyman yo montre w nan Bib la, Labib di w ap viv. Pa sèlman w ap viv, madanm ou ap viv, pitit ou ap viv. E sa k fè, si nou te bliye di sa, pou papa yo k ap elve timoun yo, Lesenyè te di pou elve timoun yo nan Efezyen 6, vèsè 4, selon Lesenyè. Selon edikasyon k ap bay lakay la, menm si gen de famiy diferant, a de diferan aryè fon, à deux différentes cultures, à deux différentes expériences. Ou gen dwa se yon moun Okap ki pral marye ak yon moun Pòtoprens. Se de Ayisyen, men anviwònman yo pa menm, site yo pa menm, kilti yo pa menm. Men fò nou chita, menm si n ap melanje Pòtoprensyen avèk Kapwa, men fò nou melanje l, e sa ke fò nou toulè de kretyen, pou yo kapab ba timoun yo pa sèlman yon edikasyon jeneral, yon edikasyon kretyèn nan mond deprave sa a. E pitit ou ap viv, w ap viv, madanm ou ap viv, mari a ap viv. Amèn e konsa na va baze amèn fwaye a sur des préceptes bibliques amèn des préceptes bibliques des préceptes chrétiennes amèn sur la parole fondé sur la parole de Dieu. Pa egzanp, men youn, nan Jenèz 2, Bondye di, L'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Amen. Et les deux deviendront une seule chair. Sa Bondye di nan tèks sa a? Meyè relasyon on nèg avan maryaj li, se relasyon familyal ant manman l e papa l. Se youn nan relasyon lòm plis lwayal avèk. Bondye, kisa Bondye monte? Bondye, Bondye mande nèg sa a pou kite lwayote sa l te gen anvè manman l a papa l, lwayote sa vin konvèti anvè madanm li. So sa vle di lè gason an rantre nan relasyon, moun ki premye nan vi l, se pa manman l, se pa papa l, se madanm li, se Bondye k di sa. Paske yo de a, yo vin fè yon sèl chè. Sa yon sèl chè la vle di? Une seule personnalité, une seule personne. Se a sa Bondye ap travay. Moun Pòtoprens lan pèdi 50 nan li menm. Moun Okap la pèdi 50 nan li menm. Kounye a pou yo pran de 50 yo pou yo fè 1. Epi kounye a se sa k fè Lesenyè pale nan Efezyen 6 vèsè 4, fòk ou kretyen, paske fòk nou leve timoun nan daprè Lesenyè. Kounye a si w pa si w pa gen Jezi, ki edikasyon w pral bay timoun nan? E edikasyon pou kenbe nan tan sa a, se edikasyon kretyèn. Amen amen ou wè li trè enpòtan amen pou nou kapab chèche konsèy diven nou pa ka rete a nou de amen nou pa ka rete a nou de paske lespri nou te di nou sa lespri pa ret nan sèl tèt labib di nan pwovèb 3 vèsè 5 e 6 li di konsa pou nou pa konte sou pwòp sajès nou amen. Li di pou nou pa konte sou pwòp sajès nou, so li enpòtan amen pou nou chèche des conseils divins. Bon, n ap mande odyans lan, n ap bay odyans lan yon ti egzamen. Si tankou ke Labib di, mari a madanm nan cheri vin yon sèl moun. So, mari a madanm nan yo vin avan. Menm lè w gen pitit, mari a madanm nan avan, Timoun yo vin aprè. Se sa Labib di, lè de vin yon sèl chè. Kounye a nou de a se yon sèl. Ou gen yon machin de plas. Bondye vin beni w, ou achte yon kòvèt 100 mil dola. Yon bèl kòvèt wouj w ap mennen, epi w gade w wè w nan lapli, madanm ou kote w byen bèl, tankou yon palmye. Epi w wè manman w nan bòs stop la, manman w nan lapli a. Machin nan gen de chèz, youn pou ou, youn pou madanm ou. E ou konnen ou renmen manman ou, e madanm ou menm chita kote w anfòm nan chèz la. Kisa w ap fè? Wa va, wa va text nou, wa va call nou, wa va di nou ki desizyon w ap pran. Paske yo de a vin yon sèl chè. Men ou pa ka kite manman w nan lapli a. Men madanm ou chita kote w. Kisa w ap fè nan pozisyon sa a? Nan kòmantè yo, fè nou konnen kisa ou ta fè. Amen. Nou byen kontan. N ap kontinye avèk setyèm baz nou. Amen. Se kontinye a evalye relasyon an. Amen. Sètadi ou fè tout, ou gen de konvèsasyon entansyonèl, w ap pale avèk youn lòt. Amen. So kounye a, De tanzawot, fò w kontinye èske pou mande tèt ou, èske ou vle epouze moun sa? Èske se moun sa ke ou vle pase rès vi w avèk. Se pou w detèmine sa, se pou w mande tèt ou kesyon. E se pou w mande tèt ou kesyon baze sur tout enfòmasyon e rechèch ke ou jwenn atravè konvèsasyon yo, atravè de rankont entansyonèl ke w fè. Amèn. Li di, like, pa egzanp, nan Galat 5 vèsè 19, li di w ki œuvre de la chair ki la, li di, Or les œuvres de la chair sont manifestes, ce sont l'impudicité, l'impureté, la dissolution. Sètadi genyen règ de movèz konduit e gen règ de bon konduit. Ou konprann? De bonne conduite. Amen. So genyen règ de movèz konduit e gen règ de bòn konduit. Lè ou ap gade moun nan, se pa pa gade sa moun nan ap di, gade sa moun nan ap fè. Amen. Se lèzaksyon k ap fè w konnen e detèmine kiyès moun sa ye. Se pou tcheke, se pou egzamine, se pou analize, se pou evalye aksyon moun nan pou wè kiyès li ye, epi pou ka fè yon desizyon, pou arive a yon desizyon, epi pou tcheke avèk pastè, pou tcheke aryè fwon moun nan, pou tcheke manman l, tcheke papa l, tcheke fanmi li, tcheke edikasyon l, tcheke kisa ke li vle, kisa l vle pou le futur, ki rèv li, ki dezi li, ki desen li, ki destine li, kisa ke l te espere fè nan 5 an, ki kote l wè tèt li. Amèn. E pou evalye kiyès ke, èske w vle kontinye avè l, oubyen èske w pa vle kontinye. Petèt sa m te konprann nan se pa sa, pou m ka rankontre ekspektasyon yo. Li sitèlman vre, pou w kapab, pou w kapab genyen, pou w kapab genyen evalye relasyon an. Renmen pa maryaj, fiyansay pa maryaj. Ou gen dwa renmen l gate, that's ok. E sa fè, pa al twò lwen. Ou gen dwa fiyanse l gate, pa al twò lwen, ou pa gen anyen w ap pèdi. Maryaj, ou gen tout pou w pèdi. E sa k fè avan w marye, ou evalye. Sa sè Annie sot di w la, ou ba, ou mezire, nou mezire tèt nou avèk Galat 5. Si tankou nan Galat 5, lè w fèk rankontre a moun nan, ou jwenn moun nan genyen, li genyen yon espri enpidik. Li gen yon espri enpidik sou li. Kisa yon espri enpidik ye? Yon espri enpidik, sa vle di se yon espri, se yon espri k ap pratike bagay seksyèl, bagay seksyèl sal, li nan pònografi, li nan mastèbasyon, li nan bestyalite. Moun nan nan tout, depi se bagay ki feel good, depi l dous li lage kò l. Kote l pral lage w la? Kote l pral lage pitit ou? So kòm kounye a se de kretyen k renmen, ou vin reyalize ke w ap evalye relasyon an, ou vin reyalize lè w te rankontre a moun nan, ou renmen l, li bo, li bèl, nou fall in love, moun nan al lekòl, tout sa w ta bezwen nan moun nan w jwenn li. Moun nan menm al legliz, li menm di l se kretyen. W al swiv li vre, l pran lasentsèn, l ap degaje l. Epi ou vin bare nan telefòn li, l ap gade pònografik, pònografik avanse, l ap gade pòno avanse. Kounye a, si se gason an ou fi a, ou konfwonte li, ou di nou se de kretyen, bagay sa yo, yo demonyak, yo dyabolik, yo pral, vis seksyèl pral kraze maryaj la. Kounye a, lè kounye a mwen jèn, w ap gade mwen, ou wè m anfòm tankou yon kokakola, kounye a w ap gade m, men gwosè pektoral mwen, men gwosè, men gwosè bra m. E lè nou kòmanse fè timoun m al travay, m gen vant byè a, men longè vant mwen, men longè vant madanm ou, men gwosè kò nou. Nou pa gen tan pou nou fè tout egzèsis sa yo, n ap leve yon fanmi. Ou pral kontinye ap gade fi ke Satan mete k ap pran pòz sèksi yo pou kraze maryaj la. Kounye a nou konfwonte pou di non. Bagay sa yo selon Galat 5 vèsè 19, yo demonyak, yo dyabolik. E Labib menm di si youn ladan yo nan vi nou, nou ta mouri, nou p ap rantre nan syèl la. Lesentespri di l klè. Kounye a, ou konfwonte patnè a, ou di konsa, Ok, mwen renmen w, ou renmen m. M pa t konnen ou te gen yon defo konsa, n ap rantre nan lapriyè. Nou pral wè lè konseye biblik. Kounye a nou kòmanse priye, nou priye. Ou ba moun nan 3 mwa. Ou espere l ap fè yon efò. Aprè 3 mwa ou tcheke, ou pran telefòn li pa erè, ou jwenn li menm kote a. Ou di ok, ou fèb, n ap tonbe nan lapriyè, n ap kenbe men youn lòt. Aprè 6 mwa, moun nan pa konnen w tcheke ankò, li menm kote a, l ap gade pònografi, l ap fè mastibasyon, l ap peche. Lè w gade ou wè 1 an, paske bagay sa yo se feblès lachè yo ye, Labib di nan Matye 7, demon seksyèl, Labib di nan Matye 17, Jezi di demon seksyèl sa yo, yo chase pa la par les jeûnes et par les prières. Se gwo demon yo ye. Yo fè moun nan dous pou de twa minit, epi yo lage moun nan nan katastwòf, lanfè pou letènite. Se sa k fè li bon kounye a, si tankou ou avèk patnè a, ou batay avè l pou 1 an, lè w kòmanse a moun nan, moun nan te nan 100, ou panse aprè 1 an, moun nan t ap desann defo a 60 pousan, se ke se yon ti erè w t ap wè, ou t ap wè yon ti pòno, men se pa gwo bagay ou te wè yo. Epi moun nan konfese l, kriye, nou priye, li pou mande pou Jezi ede l, e pou l soti. Ou fè 1 an, ou wè moun nan nan menm 100 pousan, sa w panse moun dwe fè? Sètadi, depi w wè sa, se ou k pou deside a se pwen la pou mande Bondye, èske sa se moun nan ki pou ou? Amèn. Èske sa se moun nan ki pou ou? Èske se volonte Bondye pou marye avèk moun sa? Amèn. E se pou mande Bondye tou, epi se pou evalye, pou analize, èske w vle kontinye avèk moun nan? Sa se pònografi. Men, e si ou ta rankontre yon moun ki di l kretyen, epi l melanje kretyènte avèk vodou? Ou wè ke l ap fè, l ap adore sen, l ap adore sen, l ap met, li met maji nwa, li nan maji blanch, li nan maji wouj, ou wè l ap etidye Siy kabalistik. Siy kabalistik, ou wè l ap fè vèvè, li gen liv mason, li gen liv mason, ou wè l ap melanje li gen tit Albè, li di l kretyen, men ou wè l ap melanje bagay yo. Tout bagay sa yo, se pou tcheke èske w vle kontinye. Èske ou dwe evalye e analize pou di tèt ou, pou kòmanse priye sensèman. Si moun nan vle chanje, li bon pou ta konfwonte moun nan. Li bon pou montre moun nan atravè lapawòl ke Bondye pa dakò avèk maji, ke Bondye pa dakò avèk idolatri, Bondye pa dakò avèk vodou, Bondye pa dakò avèk peche seksyèl, Bondye pa dakò avèk bagay sa yo. So, kounye a, a se pwen la pou montre moun nan sa, pou wè kote moun nan gad, èske moun nan vle chanje? Èske moun nan vle repanti? Èske moun nan vle koute lapawòl? Paske pli ta, pli tris. Li bon, Pastè Yanick, sa w di a si tèlman enpòtan, li bon pou konfwonte moun nan nan renmen an. Amèn! Paske w poko gen pitit. Ou poko ba moun nan tout kò w, tout vi w. Li bon pou konfwonte moun nan nan fiyansay la. Piga w santi w dous, o m pa ka viv san li, m renmen li, sa m pral fè? Men w te viv san li. Se yon sèl moun ou pa ka viv san li, se Jezi. Amèn. Aprè sa, lè w fin marye, ou pa ka viv san patnè w, paske se Bondye ki ba ou l. Amèn. Aprè Bondye, m pa ka viv san Bondye, m pa ka viv san madanm mwen. Amèn. E aprè Bondye, m pa ka viv san mari m. Amèn. Men o non de Jezi, Bondye fè nou gras, n ap viv. Amèn. Amèn. So se sa, se sa pou nou konsidere. E sa k fè li bon pou konfwonte moun nan, pou moun nan fè yon chanjman. Paske pli ta, pli tris. Paske ou pa ka chanje moun. E si moun nan depi nan renmen an, li di w se konsa m ye, m gen 20 tan m ap fè l, ou pa ka chanje l, li kòmanse argue, ou te mèt renmen l anpil, li bon anpil, l ap travay, li gen tout bagay, li gen machin, li gen kay, kite l ale. Kite l ale. Paske pli ta nan maryaj la, paske nan maryaj moun pral vin vant deboutonnen pou yo montre w kiyès yo ye. Se sa k fè kounye a, se pa sèlman sa, mwen menm avèk pastè Annick t ap di w, n ap di w tou tout lòt 7 pwen nou pale avèk yo, evalye yo tou. Si w wè moun nan pa vle al travay, si w wè moun nan pa vle pran konsèy diven, Si w wè moun nan chak fwa pastè a ap preche l sòti, se yon move siy. Si w wè w di moun nan ann lapriyè, l pa vle lapriyè, tout se son de move siy. Sa vle di, pwen nimewo 7 la, li mande w pou evalye relasyon an pou wè si w ap ret ladan l. Ou di, Pastè, m t ap tann ou wi la. Mwen menm m marye, se nan sa m ye, kisa pou m fè? Non, ou menm se pou w rete. Ou menm se pou w rete. Labib di se pou w rete. Labib di ou marye, ou marye nèt. M ap vin, ok, m di sa konsa, men n ap vin avèk de kou pou ou nan radyo a, pou nou montre w kisa Jezi di, kisa Bondye vle, kisa pou w fè, ale pou ou menm ale dan lapriyè. Ale dan lapriyè. Ale avèk Matye 17, demon sa yo, Jezi di yo chase dan lè jèn e dan lè priyè. Amen. So, ou gen dwa ajenou epi ou pale avèk patnè w si w marye, epi ou konfwonte yo avèk Labib si w marye, epi nou toulède ansanm degaje nou fè jan pou nou kapab jene, pou nou kapab priye sou pwoblèm yo epi Bondye ap delivre nou. Ou di, Pastè Yanick avèk Pastè Pierre, nou prèske gen 40 an maryaj, nou leve 7 timoun ansanm. Kòman nou fè sa? Nou fè sa jan n ap di w lan. Men fò nou di w tou, nou fè anpil erè. Yeah, anpil Se sa k fè, e sa k fè nou ka pale avè w. Yes. Nou fè kont erè nou wi. Se sa ki kalifye nou. Se sa ki kalifye nou wi. Erè yo, bon, erè yo kalifye nou, erè yo diskalifye nou. E si mwen renmen madanm mwen, nan venteyinyèm syèk n ap pale de maryaj, se paske Sentespri ede nou. Men, A tout sa n ap di yo, nou pase yo tou. Gen de kote mwen menm ak madanm mwen, nou te bezwen yon tyès pati. Tyès pati a, se sont des conseillers bibliques, des conseillers divins. Ou gen la nan ventan maryaj, nan ventan maryaj, maryaj la se tankou yon motè, li still ap devlope. Epi se la vin genyen tèt chaje ant mari a e madanm nan, paske se de enstriman k ap poli youn lòt pou yo dakò pou yo fè wout la. Kounye a w bezwen yon moun ki gen 40 an de maryaj ki pou di w lè l te nan 20 an de maryaj men kòman yo te ranje l. Amen. Èske w dakò byeneme? Yes. Ou bezwen yon moun tou ki di w sou 20 an de maryaj m te divòse men sa k te fè m divòse, l a va di w kisa pou w fè pou w pa divòse. Èske nou dakò byeneme? Amen. So, li reyèlman enpòtan pou w kapab evalye, evalye selon lapawòl. Evalye lefèt tou ke moun gen defo, yo gen mani, yo gen movèz abitid, pa vle di pou kite yon moun tou. Amen. Depi Bondye di w ke se patnè w, Bondye ap avè w. Amen. Amen. Bondye ap pote w. Ou pa bezwen kite moun nan. Si Bondye di w, sèl bagay, make sure ke se moun sa Bondye vle pou ou. Sa trè enpòtan. Amen. So pa just di m ap leve, m ap kite, epi se pou priye, se pou jene, mande Bondye, èske se moun sa pou ou? Epi a la minit ke Bondye reponn ou, then ou gen dwa kontinye. Sa nou vle di w tou, nou vle di w tou, ou menm ki marye, gen de fwa sa k fè w kite, soufrans lan dur. Soufrans lan trè dur. Men men kòman w ka baze maryaj ou. Letènèl marye a Izrayèl. Izrayèl nasyonal se madanm Letènèl. Letènèl pran pasyans li pa lage Izrayèl nasyonal. Legliz de Jezi Kris se fiyanse Jezi nou ye. Nan Efezyen 5 nou se fiyanse Jezi. Jezi, gade konbyen kout ba nou bay Jezi. Jezi pa lage nou. Jezi lave nou. Jezi pirifye nou. Jezi pran pasyans avèk nou. Sa n ap di w jodi a, nou konnen soufrans lan di. Pran pasyans a youn lòt. Gen anpil kote nan maryaj la m te fèb. Madanm mwen pran pasyans avèk mwen. Si m kapab la, aprè Lesentespri, madanm mwen, kote m rive nan maryaj la la, madanm mwen pote m sou jenou l o non de Jezi. E mwen menm tou, gen anpil kote tou, mwen te fèb, se mari m ki priye avèk mwen. Jis kounye a, mari m kenbe men avèk mwen, n ap priye ansanm pou Bondye ka mennen nou au port désiré. Amen. Amen. So, pa just lage bagay yo konsa, analize tout sa w konnen w analize a, epi mande le Seigneur èske w dwe kontinye. Nan sa pastè Yanick di w la, lè w ap analize, pran tout 7 pwen yo. Epi tout sa w konnen ankò. E tout sa w konnen. Fè yon ti kaye, fè yon ti nòt, fè yon ti nòt nan telefòn ou, epi analize tout bagay. Analize les bonnes, analize les bonnes réponses, analize les mauvaises réponses. Epi al nan jèn, nan priyè, epi al pale sa a Bondye. Pouki nou pa jwenn, paske nou pa al kote Jezi nan lapriyè. Dieu le Père, m ap ba w yon bagay nan 2 Korentyen 13 vèsè 13, la bénédiction apostolique, que l'amour de notre, que l'amour de notre Dieu, la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ et la communication du Saint-Esprit soit avec vous tous. Se benediksyon apostolik Sentespri voye. Men nan tèks sa a, Dieu le Père prezante kòm le Père d'amour. Jezi prezante kòm le Père de grâce. Sentespri prezante kòm le Père de communication, le Père d'alliance, le Père de toute intimité. Lè w al kote 3 gran pèsonaj diven sa yo epi w pote bagay yo, Bondye ap ba w limyè, Bondye ap ba w repons. Ou pral kote lè 3 Pè ki fòme la Trinite Selès. W ap pral kote Pè, ou pral kote le Pè, Letènèl, le Pè damou, Jezi, le Pè de gras, Sentespri, le Pè d'intimite, de tout entimite. Amen. E nou vle kontinye, pa vre? E nou vle kontinye, e nou wè uityèm baz la, ke nou dwe bati ou prepare des compétences saines pour l'avenir. Amen. Sètadi, li bon, si autant que cela est possible, li bon pou al lekòl, pou aprann yon karyè, pou aprann yon metye, pou aprann yon pwofesyon, pou kapab ede fanmi w, amèn, pou kapab ede epouz ou, pou kapab ede epou w. Otan ke w al lekòl, otan ke ou aprann yon karyè, otan w aprann yon metye. Papa m te aprann mwen ke lè w ap pa gen travay ki dezonorab. Il n'y a pas de sot métier. Il n'y a pas de sot métier. Amen. Papa m te aprann mwen sa. Papa m te aprann mwen ke lè w ap travay, tout travay genyen onè ladan l, gen fyète ladan l. Pa santi w ba paske w se yon chany. Non, ou se yon chany, se gen chany nan enpòtan. Ou se yon kòdonye. Ou se yon kòdonye, ou enpòtan pou lasosyete. Amen. Tout sa w ap fè, depi li gen onè, li gen fyète ou fè l, ou pa fè anyen ki ilegal, ou p ap vòlè, ou p ap kraze moun, santi w fyè. Amen. Li bon vre paske li bon pou nou fè sa. Se depi nan renmen an, depi nan finansay, nan fiyansay la, pou nou bati des compétences saines pour l'avenir. Sa vle di, fòk nou dakò, wi nou se kretyen, wi nou pral legliz, men lè w pral legliz, kòman nou pral manje? Fò nou gen yon pwofesyon. E jodi a, pa bliye, avèk teknoloji, gen anpil pwofesyon k ap disparèt. Paske konpitè a ranplase moun. So, ou bezwen yon pwofesyon ki ale avèk le tan. E se nan pwofesyon an kounye a pou madanm nan, pou madanm nan di men kisa l pral aprann lekòl, pou mari a di men kisa l pral aprann lekòl, de moun ki renmen yo, de fiyanse yo, plis menm si w marye, ou ka still al lekòl, ou ka pran anpil kou an liy, ou ka pran kou sou konpitè, mezanmi ou konn bagay yo pase nou, tan chanje, ou gen dwa ret nan chanm ou, epi w ap fè gwo degre inivèsitè. Pa egzanp, Labib vle fò w gen yon pwofesyon. Paske menm si Bondye te kreye Adan, avan Adan te peche, Bondye te bay Adan dyòb kòm jardinye. Nan Jenèz 2 vèsè 15, Adan potko peche. Bondye te ba l pou l travay. Travay pa yon peche non. Se apre, se apre peche a, li vin travay à la sueur de son front pou l manje. Men avan, l pa t gen travay pou l manje. Avan, Bondye te ba l tout jaden an pou l manje, men Bondye te vle lajounen l al travay. Men l pa t bezwen travay pou l manje. So, Bondye, Bondye, avan le peche, lòm te travay. Paske Bondye, e sa k fè Jezi di nan Jan 5, Mon Père agit jusqu'à présent, et moi aussi j'agis. Letènèl pa parese. Letènèl travay di. Lè w ap gade nèj, chak grenn nèj ki desann li diferan. Bondye gen yon bagay ki lakay li nan miltiplisite. Bondye se yon Dye ki, Bondye se yon Dye ki just, li ka fè diferans, ale jiska lenfini. Bondye travay. Men Adan se te yon jardinye, e ou gen Debora, Debora se te yon pwofetès, se te relijyon espirityèl li, men Debora se te yon jij. Yon jij resevwa yon gwo chèk. Nou jwenn sa nan, nou jwenn sa nan, nan, Debora se te yon jij, nou jwenn sa nan Jij 4, vèsè 4. Mèsi. Jij 4, vèsè 4. Se te yon jij li te ye. Donk sa vle di ni mesye a, fòk ou chèche gon pwofesyon. Epi silvouplè, chèche yon pwofesyon ki bay lajan. Gen pwofesyon Bondye ba ou ka la don a talan ou. Ou gen dwa bon nan yon bagay men li pa bay lajan. Ou bezwen yon bagay ki bay la, m konnen nou pa renmen lajan, men ou bezwen yon bagay ki bay lajan pou w ka pran swen fanmi an. Amèn. Nou wè ke Dòkas te yon koutiryè, selon Acte 9 vèsè 39, pa vre? E nou wè ke Abèl te yon bèje. Amèn. Nou wè ke Noye te yon enjenyè, selon Jenèz 7, pou te ka bati gwosè bato sa, pou l pran diferan bwa, pou l mete ansanm, pou bato a pa plonje dan lamè. Amèn. Nou wè ke Noye te yon enjenyè. Nou wè ke Àn te yon pwofetès, selon Lik 2, vèsè 36. Moyiz te yon avoka. Amèn. Li te yon avoka e nou wè vèv la te yon fanm dafè nan 2 Wa 4, vèsè 7. So, li ekstrèmman enpòtan pou al lekòl. Amèn. Otan ke sela è posib pou al lekòl. Si ke ou pa gen mwayen al lekòl, ou gen dwa aprann metye. Amèn. Ou gen dwa vini on entèn, ou gen dwa vini on elektrisyen, ou gen dwa vini on mekanik, ou gen dwa on moun, bon, a sipoze ou pa ka al lekòl, men ou posede 10 dwèt ou, ou konn fè manje byen, ou kapab fè manje, ouvè on restoran, amèn, ouvè on restoran, epi ou bay fanmi ou manje, ou pote, amèn, pen ou de lwen e ou ede fanmi nan. Pou apiye sa w di a, anpil moun ki fè restoran, se lakay yo yo tcheke. Yo kòmanse kuit nan vwazinaj la, de vwazinaj la vin gen òdè, òdè, yo sove ti lajan, yo vin ouvri restoran, l mache. So sa vle di, Labib montre w, sèvitè e sèvant Bondye yo, yo tout te gen pwofesyon. Kòm pastè Yanick sot di w, Noye se te yon gran enjenyè. Pou Noye pase nan pli gran tanpèt ki egziste, pli gran dezas ki egziste, paske yo esplike w ke lè delij la te fèt, li kouvri tout lè montay de latè. E montay, gen montay nan latè ki trè trè wo. M pa ka ba w mezi yo kounye a, se yon lòt kou, pou dlo depase yo. Se pa ti kras wotè bato sa ta fèt pou frape a tout wòch, tout montay sa yo. Misye se te yon enjenyè de klas. Men kiyès ki te pwofesè l? Letènèl. Sa montre w, yo toujou ap pale de delij la, men èske w te wè Noye te ase entèlijan, saj, pou l te koute Bondye, pou l te pran bwa ki ka pran sibzistans, rezistans, materyèl, manje, se pa ti kras jeni. Li te vin li te vin yon zowolojis tou. Pou l konnen kòman pou l pran swen tout animo sa yo, ni pou l pran swen madanm ni a timoun yo. Sa vle di nou bezwen pwofesyon. Nou bezwen pwofesyon. Ou genyen tou, ou genyen tou Danyèl. Nan Danyèl 2, Danyèl se te yon, se te yon politisyen a Babilòn. Danyèl te yon gran politisyen. Pa gen afè kretyen pa al nan politik. Wi, kretyen antre nan politik, men kretyen an fò l rantre pou l diskite les affaires de Dieu, pou l pou l pou l pou l plede pou les veuves, les malheureux, les déshérités du sort, les veufs, les orphelins. Kretyen an se pa sèlman nan pòtfolyo, gen anpil bagay lè w politisyen, ou vin konekte ak gouvènman an. Ou gen anpil bous nan men w, ou gen anpil mwayen nan men w pou ede bati nursing home nan kominote a, pou ede bati lopital nan kominote a, pou ede kreye biznis nan kominote a. So nou bezwen anpil kretyen politisyen. Se pa di ke Daniel te gen prèske tout nèg yo nan Bib la, yo te politisyen. Moyiz se yon politisyen l te ye, li rantre nan syèl. Gen Jozèf se te yon gran politisyen. Kòman ou fè travay a wa a? Politik, depi 3 moun rankontre ansanm, se la politik. Amen. Amen. Èske w dakò? Amen. E nou jwenn David, dènye a, ki pa mwens. David, wa David, li te premyèman yon mizisyen ekstrèmman talantye, se te pwofesyon li, paske menm wa Sayil te anplwaye l pou l jwe mizik pou li. Men wa Sayil wè ti nèg la se tèlman entèlijan, li ba l pitit li an maryaj e li te bay David on chèk. David te konn touche. E apre sa, Bondye vin ba David pwofesyon kòm wa, selon 1 Kwonik chapit 29. So, pou nou balanse relasyon an, balanse l entansyonèlman, fò nou diskite ki pwofesyon nou chak ap pran, konbyen lajan l ap vini, e si nou pral lekòl, edikasyon nou toulède pral on mortgage, lè nou fin pran degre a, ke se yon associate, ke se yon bachelier, ke se yon master, ke se yon PhD oubyen yon doktora, kòman nou pral peye bill sa yo? Se tout bagay sa yo anpil moun pa diskite avan ki fè je wouj batay chak moun ou bon. Mwen pa di tout moun se sa k rive, men anpil ka, moun yo te prepare tas tou, sa vin fèt, Bondye a ede yo, men gen anpil ka tou, moun yo pa t chita pou yo te mezire twal yo avan yo te koupe l. E ou wè menm dans le mariage, menm lè w marye, si w marye deja, nou still gen dwa al lekòl ansanm, fanm nan gen dwa al lekòl, mari a gen dwa al lekòl, nou youn gen dwa, nou toulède gen dwa chita ansanm, epi youn di konsa m pral lekòl, m ap fè sakrifis, m ap kenbe kay la, m ap kenbe travay la, ou menm ou pral lekòl, epi lè w fin lekòl la, men li trè enpòtan, lòske mari w oubyen madanm ou te fin ba w opòtinite, yo te fè sakrifis pou al lekòl, li trè enpòtan pou pa kite madanm nan, pou pa kite mari w pou okenn rezon. Sa, Bondye pa vle sa. Bondye vle le mariage se jiska lafen, se jiska lamò. Amèn. Pa gen afè de kite youn lòt. E si ke madanm ou oubyen mari w te fè sakrifis pou pèmèt ou al lekòl kounye a, se pou lè ou fin pran pwofesyon, ou fin pran degre a, se pou kounye a vin fè sakrifis pou kite lòt moun al lekòl tou, pou yo kapab rive, e konsa, lè nou, si se konsa nou vle li, se yon konvèsasyon ke nou dwe genyen. Se pou nou chita pou nou pale bagay yo e regle yo ansanm, konsa bagay yo va byen mache. Nou wè ke nou te genyen 8 baz ke nou te ba ou. M pral di w premye 4 yo, pastè pral di w dènyè 4 yo. Amèn. Nou gen premyè baz pou nou fè dè rankont entansyonèl. Dezyèm baz pou nou komèt a onore Dye. Twazyèm, pou nou fikse dè limit klè e senp. Katriyèm, pou w kapab kenbe tèt ou responsab. Senkyèmman, avoir des conversations intentionnelles. Sizyèmman, chercher les conseils divins. Setyèmman, continuer à évaluer la relation. Uityèmman, bâtir des compétences saines pour l'avenir. Ebyen, jodi a, men kòman n ap tèmine, n ap bay vèsè sa a pou moun ki marye yo. Ou di, pastè, ou pale anpil bagay, ou menm madanm ou pale anpil bagay entansyonèl, ou pa konnen mizè m ap pase avèk madanm mwen, avèk mari m. M la, maryaj sa a s on founo m mwen, s on lanfè. M ap mouri, m gen egrè. M on priyè ou ka fè avèk mari w, m on priyè ou ka fè avèk madanm ou. Pa gen yon ka ke Jezi pa ka chanje. Nan Pwovèb 5, vèsè 19, tande sa Bondye di, Bois les eaux de ta citerne, les eaux qui sortent de ton puits. Tes sources doivent-elles se répandre au dehors? Tes ruisseaux doivent-ils couler sur les places publiques? Qu'ils soient pour toi seul et non pour des étrangers avec toi. Que ta source soit bénie et fais ta joie de la femme de ta jeunesse, biche des amours, gazelle pleine de grâce. Sois en tout temps enivrée de ses charmes, sans cesse épris de son amour. Ou di pastè e batay n ap batay wi sa w ap pale la. Lè w pral priye men priyè la. Batay la se dyab ki pote l. Se antrav yo k pote l. Se pwoblèm yo k pote l. Se defo yo ki pote l. Se tèt chaje yo ki pote l. Kounye a lè w pral priye, tout se bagay negatif ki ba w egrè, ki fè w je wouj, ou di nèg sa a si m pa t genyen m ta bon, fi sa a si l pa t nan lavi m m ta bon. Se pa vre. Moun w ap rele nèg sa a, gade nan, gade nan, gade nan, gade nan albòm maryaj ou, jan l te bo nan men w. Gade nan albòm maryaj ou jan l te bèl nan men w. Se Satan ki rantre, li vin fè dezòd. Satan rayi le maryaj anpil, paske Bondye marye a Izrayèl. Satan rayi le maryaj anpil, paske Jezi pral marye a legliz. Depi se bagay Bondye renmen, Lisifè konbat li, li rayi l. Men ou menm, nan sa w ye a, menm si maryaj la vle kraze, al kot Bondye. Di Bondye, m pot mari m ba ou. M ap bwè dlo nan sitèn mari m. M ap bwè dlo ki sòti nan pwi l. Sous mari m pa kab repann deyò. Ti rivyè mari m, li pa kab koule sou plas piblik. Si mari w gen girlfriend, rivyè l ap kouri sou plas piblik. Di Bondye, men sa w te di nan Pwovèb 5, vèsè 15 a 19. Ou di, Riso a, ti dlo k ap koule nan rivyè l la, se pou mwen sèl li ye. Li pa pou plas piblik, li pa pou etranje, li pa pou fanm etranjè yo. Letènèl, men pwomès ou. Se sa w di, se sa m kwè, se pa konsa maryaj mwen ye. Priye Bondye a pawòl li, w ap wè sa Bondye ap fè. Pa pran desizyon, pa lage sa. Priye, m konnen sa m di la a, li pa fasil. Priye a vèsè sa a. Lè w priye a lapawòl, anpil fwa Bondye pa dakò avè w, men Bondye toujou dakò avèk pawòl li. Kounye a w ap priye ankò, w ap di, Senyè, fè sous mwen beni, e fè jwa m, fè m, fè m, fè, fè m, fè mari m wè mwen se, fè m se jwa mari m, fè mari m la joie de ma jeunesse, femme de ma jeunesse. Ou menm, pa kite madanm ou, di Bondye, fè m renmen madanm mwen. Fè m sonje madanm mwen te pran depi l jèn, nan granmoun m pa ka kouri kite l, paske se mwen menm ki fè l granmoun. Èske w dakò? Kounye a, se konsa pou mari a priye, se konsa pou madanm nan priye, e fè jwa w de madanm sa a ou te pran depi nan jèn nan. Si w wè Labib pa vle w kite l, fò w kenbe l. Li di, li di, pwofite jwi amou l, pwofite jwi gras li. Li di, se pou an tou tan, se pou madanm ou, se pou w sou, se tèlman madanm ou ap chame w, se pou tout lajounen pou w pèdi nan amou madanm ou. Ou wè Labib konn pale? Labib di kisa? Li di nèg la se yon tiyo, li di fi a se yon pwi. Li di se pou nou youn rankontre ansanm, pou nou fè lavi a ansanm, pou nou priye ansanm. Pou gason an renmen madanm ni, pou l pou l fè vi l a madanm ni. Lè w kòmanse nan vyèy a, se pa yon jèn dam pou gade, se madanm ou pou gade. Se se li menm Bondye ba ou, se li menm Bondye te ba ou, e se avèk li Bondye ap tann ou. Menm bagay pou madanm nan, menm bagay pou mari a. M ap ba pastè Annie fè konklizyon. Nou wè ke vrèman vre, lè w gade pasaj sa, Bondye ap di w konsa, Gade tout bagay pozitif yo, pa sèlman gade negatif yo, pa sèlman gade defo youn lòt. Gen anpil bagay si w gade atravè epouz ou oubyen epou a, ou ka wè genyen de kalite, de vèti, genyen gen anpil bon bagay nan yo. Amèn! Eseye gade bon bagay yo tou Olye de jis defo, move bagay ke yo fè. Yo te la pou ou, ou te la pou yo, ann kenbe youn lòt. La parole dit, recommande ton sort à l'Eternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Alelouya! Mets en lui ta confiance et il agira. Ou te mèt mete konfyans ou nan Letènèl. Ann enkline nou, nou pral priye ansanm. Nou pral di Bondye mèsi pou etid sa ke l ba nou. Amèn. E ke nou kapab pratike l, paske lapawòl di nou konsa pou nou pa sèlman moun k ap tande pawòl la, men pou nou ka pratike l tou. Amèn. Bondye vle nou obsève l. Li di, si ou renmen m, kenbe kòmandman m yo. Amèn. Tout sa nou te di la, li baze sur la Bib, li baze sur la parole, e nou vle toujou baze sur la Bib et la parole paske se li k ap kenbe nou pou nou bati tout sa n ap fè, maryaj nou, e tout an rankont ke n ap fè, yo dwe baze sur la parole de Dieu. Ann enkline nou. Glwa Pè, glwa Fis, glwa Sentespri. Senyè, nou apwoche devan w nan moman sa, Senyè, pou nou di w mèsi. Mèsi pou pawòl ou. Mèsi pou enstriksyon w. Mèsi pou ansèyman w. Mèsi pou konsèy ou, Senyè. Ke nou kapab pratike yo, ke yo kapab gide nou, ke yo kapab dirije nou, Senyè Dye Pè, ke yo kapab mennen nou, Papa. Ede nou, Jezi, a fè volonte w jan l te ekri nan syèl la, sou tè a, Senyè Dye Pè, pou nou pa fè sa nou vle, pou nou pa fè dezi nou, pou nou pa pran moun nou vle, men pou nou pran moun ke w dezinye pou nou an, Senyè. Ede nou, Jezi, ede tout moun, Senyè, k ap chèche yon epou, k ap chèche yon epouz, pou yo pran yon kretyen ou yon kretyèn, Senyè, pou yo suiv yo, pou yo mache, lè yo rankontre, pou yo fè rankont entansyonèl, pou yo komèt a onore Dye. Senyè Dye Pè, ede yo Jezi pou yo fidèl, alelouya, nan sèvis yo Senyè. Ede yo Jezi pou yo kapab Senyè Dye Pè, genyen Senyè Dye Pè dè rankont entansyonèl pou yo kapab fikse dè limit klè e sèn selon la pawòl de Dye, pou yo kapab kenbe tèt yo responsab selon la pawòl de Dye, pou yo kapab genyen dè konvèsasyon entansyonèl. Ede yo, Jezi, pou yo kapab chèche konsèy diven, mete moun sou wout yo, moun de konfyans. Ede yo pou yo genyen pastè ki kretyen, ki pastè ki de konfyans, dè konseye, dè mè e dè pè espirityèl. Ede yo mete moun sou wout yo, sou lè marye, Jezi, sou tout moun, Senyè, k ap fonde on fanmi, k ap kontinye nan fanmi, kèlkeswa jan fanmi nou ye, Senyè, ede yo, Senyè, ede sa ki ansanm yo pou yo evalye relasyon yo, men pou yo evalye l selon ou menm, Senyè. Ba yo direksyon, ba yo enstriksyon, ba yo konsèy ou. Montre yo, Senyè, kisa ou vle pou lavi yo. Montre yo volonte w, Senyè. Dirije yo selon Sentespri w, Senyè. Ou menm ki espri de fòs, espri de sajès, espri de konesans, espri de konsèy, espri de verite. Wa va konvenk yo de peche, wa va konvenk yo de jistis, wa va konvenk yo de jijman, espri de la krent de Letènèl, wa va mete la krent de Letènèl pami koup la, wa va delivre mari, wa va delivre madanm, wa va delivre fiyanse yo, Senyè, wa va kondwi yo pou yo konnen kisa pou yo fè, Letènèl, e wa va ede yo, wa va ba yo enstriksyon, wa va montre yo ki plan ke w genyen pou lavi yo, pou yo kapab bati de konpetans sèn pou laveni an Jezi. Jezi nou konte sou ou. Jezi ou di nou rekonè le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Jezi aplani santye nou Senyè. Aplani santye nou, fè chemen pou nou kote pa gen chemen, fè wout kote pa gen wout. Letènèl Jezi delivre tout moun ki nan pwoblèm kèlkonk nan maryaj yo, delivre yo, ede yo, mache avèk yo, fè wout avèk yo, ke benediksyon nan Sòm 112 kapab sur la famille, sur postérité yo, pou timoun yo kapab byen de jenerasyon an jenerasyon. Nou konte sou ou Senyè, nou konte sou pwisans ou, nou konte sou amou w, nou konte sou konpasyon w, nou konte sou fidelite w, nou konte sou mizèrikòd ou, ou menm ki le Dieu souverain, ou menm ki le Dieu de l'impossible, pa gen ka ki enposib pou ou, kèlkeswa kote maryaj la rive, kèlkeswa kote fiyansay la rive, kèlkeswa kote genyen pwoblèm, kèlkeswa kote te gen gaf ki fèt, ke te gen divizyon, ou se le réparateur des brèches, ou kapab ranje yo. Ou di ke moun ki apwoche ke Dieu, croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de tous ceux qui le cherchent. N ap chèche w jodi a, Senyè, e nou mete w, Jezi, kòm baz e fondasyon maryaj nou e relasyon nou, Senyè, e nou konte sou pwisans ou pou mennen nou e kondwi nou a port au port désiré, Senyè. Nou konte sou ou ke ou kapab beni nou, ke ou kapab gade nou. Nou konte sou ou, mèsi Senyè, ou menm ki resous nou, ou menm ki sous nou, ou menm ki renye etènèlman. Kondwi nou Senyè. Jezi geri tout malad, geri tout moun ki nan yon pwoblèm kèlkonk, geri tout moun Senyè ki lopital, ki nan kowonaviris, ki nan kansè, ki gen tansyon, ki gen sik, alelouya, kèlkeswa emowoyid, kèlkeswa pwoblèm yo, manyen yo kounye a o non de Jezi. Mete men w sou kote w malad la, alelouya, ke jenou afebli, kèlkeswa se tèt ou, espri de dekourajman, espri de depresyon, tout espri enpur k ap trakase, ravaje lèzam, o non de Jezi, nou mande w Senyè, akòde yo la gerizon kounye a o non de Jezi, ke tout demon d'impureté, d'impudicité, Alelouya, de dissolution, tout démon d'adultère, tout démon de fornication, tout démon de dérèglement, tout démon de cupidité, que tout démon d'avarice, que tout démon ale au nom de Jésus. Alelouya, alelouya, alelouya. E ou menm ki boukliye nou, ke w kapab relve tèt fanmi nou, ke w kapab relve maryaj yo, ke w kapab relve relasyon yo, e akòde nou gras ou, e akòde nou bonte w, e akòde nou fidelite w. Nou mande w sa Jezi, se nan non w ki vi, ki rèy, au siècle des siècles. Amen. Mèsi. Mèsi deske w te pèmèt nou rantre lakay ou. Mèsi anpil. Alelouya kòm pastè di w, se pa paske nou bon, se paske Bondye bon anvè nou. Amen. Se paske Bondye mizèrikòdye anvè nou. Nou tou lè de nou se twofe de la gras de Dye. E menm Bondye ki te delivre nou nan maryaj nou, nan tout eprèv nou yo, nan tout tribilasyon nou yo, nan tout afliksyon ke nou te genyen pou nou pase yo, menm Bondye sa, l ap delivre w tou. Amen. Amen. Pastè Annick byen di w, menm Bondye ki te pase avèk nou nan maryaj nou, nan renmen nou, nan vi pèsonèl nou, nan ministè nou, nou pa pi bon pase w. Si Jezi Pè de gras fè l pou nou, l ap fè l pou ou tou. Ebyen mèsi dèske w te kite nou rantre nenpòt kote w ye a pou nou te pataje ansanm. Silvouplè kontinye pataje sit la, kontinye voye l ba zanmi w, an nou fè travay la ansanm. N ap sove nanm pou Jezi. Si w santi w beni, voye l ba yon lòt moun. Si w pa beni, di humm al chita. Si w santi w beni, voye l ba yon lòt moun pou l beni tou. Paske ki bi nou? Se pou Bondye touche fanmi yo, pou maryaj yo sove, pou timoun yo sove, pou mari a madanm nan. Vèsè m sot ba ou a, se yon vèsè danmou, se yon vèsè fè lanmou li ye, wi. Wè, jodi a nou pa pale w sou li. Se yon vèsè fè bon jan lanmou ant madanm a mari, wi, pou n egare. Amèn. Nou fini. Ebyen, koute non. Men telefòn nou, ou kapab rele nou. Pa sèlman sa, rele nou nan 904 475 29 71. Et je répète, 9 0 4 4 7 5 2 9 7 1. 904 475 29 71. Rantre sou sit nou. Nou gen sit nou kote nou fè lòt ministè an anglè. Ou va bay pitit ou, pataje yo. Se nanm n ap chache pou Jezi, pou yo kapab sove. Ou va fè sa, e Bondye geri maryaj ou. Pa bliye, m pas, tcheke anba nan site la, tcheke like, tcheke ke w renmen m, epi tcheke ke mete de mesaj tou, kominike avèk nou. Travay la di, mwen avè madanm mwen, nou nan studio n ap travay trè di. Fè nou konnen sa w renmen. Fè nou konnen ki sijè w ta renmen. Fè nou konnen ak ki sa w bezwen èd. Rele nou tou. Priye pou nou, n ap priye pou ou. Que Dieu vous bénisse. Amen. Se sa, se sè Rose k ap fè nou konnen batay la se pou Letènèl. Anpil fwa nou murmure, nou konplenn, nou pale anpil e paske nou panike, nou pa wè mwayen de sòti nan pwoblèm ke nou ye a. Se konsa Izrayelit yo te santi yo lè yo te wè Ejipsyen yo dèyè yo. Men Letènèl te di Moyiz konsa pou di yo, Fèmen bouch yo, fè silans, sispann murmure, sispann konplenn, sispann kriye, kan batay la se pou li menm, se li k ap batay pou yo. Bondye ap batay pou ou. Kèlkeswa lit ou, kèlkeswa pwoblèm ou, leve zye w anwo, fè silans, retann Letènèl, Letènèl ap met men pou ou. Ebyen, nou te vle fè w konnen mwen se yon tanp, seri nou de Ti Koze Mande Chita ap tounen nan next emisyon an, à la gloire de Dieu, nou te reyèlman kontan pou pale avèk ou de maryaj. De tanzawot, n ap genyen deba sa yo e diskisyon sa yo à la gloire de Dieu. Ke Bondye kapab beni w. Avèk vous sè Rose, batay la se pou Letènèl. Jou ma delivre a, ki jou la ye? Di sa avè m. Leve men, leve men, leve men, leve men, leve men. Kriye Jezi anmwe. Santi gon mirak ki pral opere. Mirak pa m nan pral opere. Mirak pa w la pral opere tou wi. Wi. Sekwe tout kò nèt, tout kò nèt. Sekwe, sekwe, sekwe. Mirak lavi m nan. Mirak delivrans lan. Mirak o. Opere mirak, mirak opere o. Opere mirak, mirak opere o. Opere mirak, mirak opere o. Ay, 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 djab panike. Ay, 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 djab panike. Ay, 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 djab panike. Ay, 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 djab panike. Ay, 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 djab panike. Ay, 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 djab panike. Lè m ap lapriyè, djab panike. Ay, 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 djab panike. Lè de men m anlè, djab panike. Ay, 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 djab panike. Lè m ape louwe, djab panike. Ay, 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 djab panike. Kot Jezi kanpe, djab panike. Ay, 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 djab panike. Lè de men m anlè, djab panike. Ay, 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 djab panike. Ay, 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 djab panike. Ay, ay. dyanm nan nan men Letènèl. Pwoblèm nan pa la pou lontan. Pwoblèm nan pa la pou lontan. Pwoblèm ki nan lavi m nan pa la pou lontan. Se sa k asirans nou. Mwen kanpe. Ou gen pou chache pwoblèm nan ou pa wè l non. O non de Jezi wi. Pwoblèm nan pa la pou lontan. Pwoblèm ki nan lavi m nan pa la pou lontan. Mwen kanpe. Kanpe sou Egzòd 14, paske solisyon m nan nan men Letènèl. Pèsekisyon an pa la pou lontan. Pèsekisyon ki nan lavi m nan pa la pou lontan. Mwen kanpe sou Egzòd 14, paske solisyon m nan nan men Letènèl. Pwoblèm nan pa la pou lontan. Pwoblèm ki nan lavi m nan pa la pou lontan. Pwoblèm kay sa pa la pou lontan. Mwen kanpe sou Egzòd 14, Dosye bloke sa pa la pou lontan. Paske solisyon m nan nan men Letènèl. Mwen kanpe sou Egzòd 14, paske solisyon m nan nan men. Merci d'avoir eu la gentillesse de nous accueillir chez vous, car nous avons passé ce temps ensemble. Que la grâce, la bonté et la paix soient sur vous et sur votre famille. Que Dieu bénisse les œuvres de vos mains, que tout ce que vous touchez réussisse au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Que Dieu vous bénisse. C'était la radio d'Allégresse. À la prochaine.